Manman di li gen 7 an. E li fèt avèk, yo rele maladi sa idwosefal. E si m ap konte konbyen timoun nou peye operasyon pou li nan Bernard Muz, n ap sou nenpòt 15 a 16. Paske te gen yon tan nou te konn fè sa anpil, pran jan de timoun sa yo, akonpanye yo al nan Bernard Muz. Okontrè, Bernard Muz te konn menm konn rele nou lè paran yo pa kapab. Nou sove plizyè timoun konsa, e deja, m bay Bondye glwa e m di w mèsi tou avèk ou menm ki te avèk nou, ki toujou la, ki toujou sipòte nou, jan de ka sa yo. Ebyen, jodi a, nou gon timoun anfas nou la, ki nan yon sitiyasyon difisil. Jan m toujou di l, pèsòn pa t ap swete pitit li konsa. Men lavi rete lavi, e lè sa yo rive, nou oblije bay sipò posib. Pitit pa m, nan 5 pitit mwen genyen yo, glwa a Dye pa gen youn ki gen yon andikap. E pa gon manman k ap nan sitiyasyon bèl madam sa a k ap kontan. E m garanti w gen de bagay ki vin jwenn ou, menm si moun ap fete men ou menm ou pa ka fete. Se li menm ki ka di sa l ap pran timoun sa. E youn nan bagay ki fè wè m ankouraje jodi a malgre lanmò, jodi a fè 1 an depi nou pèdi Sonsonn men m fè live la, kouraj dam sa. M konpare l ak kouraj Sonsonn. Li soti jis Kafou prèske pou nou kapab fè live sa. Ebyen jodi a mwen di tèt mwen, ban m fè yon jan. Ban m fè yon jan pou mwen kapab e. Gon moun anba live la ki di, yon manman k ap soufri wi. Si n a mete nou nan plas manman sa a, nou ka di tèt nou, yon manman, veye pye nou, veye pye nou, yon manman k ap soufri. Mwen di mèsi avèk ou menm k ap pataje live la. Ban m 2000 moun silvouplè. Ban m 2000 moun avan nou poze manman kèk kesyon. Paske jodi a, m konnen nou nan fèt drapo, men m ta renmen nou gade live sa a. M ta renmen nou sipòte live sa a. M ta renmen an kantite nou fè ak de prezans. Ok. M ta renmen nou fè sa. Nou wè se yon timoun ki anvi viv. Malgre jan sa ye pou li, w ap wè l ap jwi a lavi. An nou pataje guys. A konbyen moun nou ye la? Nou a 398 moun, nou poko gen moun. Ou se yon jèn dam, wi. Ki laj ou? 32. Bon, jèn dam. Ou konprann? Yon jèn dam. A di dam sa. Ok. Se yon jèn dam. 32 an. Ouh! An nou pataje, an nou pataje, an nou pataje. Gon moun ki di èske tèt la se konsa l rete tou ap souke a? Non? Non. Mwen, se rete konsa. Sèl lè l dòmi li pa jwe tèt la. Sèl lè l dòmi? Sèl lè l dòmi. Li pa jwe li? Ok. Pandan moun yo ap pataje a, ban m pwofite poze w kèk kesyon. Alò, m salye w. Bon, m pa ka di si w anfòm paske pa gon manman k ap nan sitiyasyon k ap anfòm, men e m wè kouraj nan vizaj ou, m wè yon fanm vanyan, e jan de moun tankou w yo ra, ok. E. Mwen salye w tou frè Luckson. Ok. M ta renmen w mete fòm sou wi pou n fè live la. M santi petèt sa gen dwa rive w febli. E m ta renmen w mete fòm nan fòm ou. Paske ou defann li, ou sipòte l lè pa gen moun. Men lè w gen posiblite pou gen de twa moun k ap gade w etanke manman pitit. Ok. Sa vle di si w ap soufri avè l lè w pa gen moun, jodi a petèt tout moun ki vin gade w la, yo vin tande. Ok, jan m di a, Jodi a mete fanm sou. Ok, ki laj misye? 7 an. Ou gen 7 an depi w ap soufri an silans, moun pa wè w. Wi. 7 an konba. 7 an kote, yo, talè a youn nan bagay ki fè m yon ti jan tris, e w ap di mwen, ou gen lontan w pa bay misye lèt. Wi. Paske w pa gen mwayen. Se pa lèt la li pa ka bwè non. Non. Se li manje nòmal. Li manje nòmal. Wi. Men ou rive yon kote ou pa gen mwayen. Enben, mete fanm sou, paske menm jan ou soufri avè l an silans, nan mankman yo ou wè l. Men jodi a petèt Bondye ba w opòtinite ke ou genyen, mwen menm Frè Alexandre m pa fè moun ki pwofite de platfòm sa a pou fè moun tande w, tande rèl ou, tande kri w. E m ta renmen w pale, m ta renmen moun yo konprann nan kisa w ye la. Konbyen tan misye genyen depi l konsa? À vrai dire, lè l te fèk fèt, tèt la pa t bon. Li te fèt avèk tèt li mou. Ok. Li te piti. Se marasa l te ye. Li te gen yon fi avè l. A e marasa l te ye? Wi. Fi a mouri? Mwen te fè apeprè yon mwa nan lopital jeneral. Yo te vin ban m egzeyat paske fi a te gen pwoblèm respiratwa. Lè m fin pran egzeyat, m pran egzeyat nan lendi, yo di m al nan Bernard Meuze nan mèkredi avèk gason an paske l malad nan tèt. Depi jou m kòmanse al Bernard Meuze lan, yo te ban m randevou, mwen fè skanè, mwen fè egzamen, m ap plede monte desann, yo pa janm ban m yon rezilta fiks. Waw. Dènye randevou m nan Bernard Meuze se te 2020, yo te akonpanye m avèk. M te di w pa kriye. Yo te akonpanye m avèk yon mis nan jeneral. Ok. Men, menm aksepte yo pa t aksepte mis lan. Lopital jeneral? Bernard Meuze. Bernard Meuze? Poukisa yo pa aksepte l? Paske chak lè l ale pou l antre pou l al kot doktè yo, yo di l. Poukisa yo te akonpanye w avè l? Pou yo te ka. Kouvri frè yo, pou yo te ka gen yon. Pou yo te ka kouvri frè yo a tout sa. Yo te panse te gratis li te ye, okontrè. Non. Kote papa timoun nan? Papa la wi. Mwen kite l avèk lòt timoun yo. Ou kite l ak de lòt timoun? Wi. Men kisa papa a fè kòm aktivite? Li te konn fè trafik moto. Ok. Pandan 3 fwa, li te riske lanmò, li oblije vin bay vag, li pa fè trafik moto a ankò. Ok. Men, pou kounya, se lè papa pral fè ti degaje l Leyogàn, li kondwi pou papa a, men li pa fè trafik ankò. Men kounya kisa Yo te boule moto a. Yo te boule moto a. Men kiyès k ap travay nan fanmi an la? Bon, nou pa gen yon vrèman travay. Mwen menm, mwen te konn al degaje m. Ok. Mwen pa al degaje m ankò. Se lè papa jwenn ti afè li jis pase pran papa. Ok. Al avè m. Ou sonje m te di w fò w gen anpil kouraj? Wi. Paske m vle moun yo tande. Paske si w ap kriye, wi, wi. Paske chak lè bebe a vle fè efò, m pa wè, m pa ka ede l. Li vle pale, li vle kenbe tèt la pou kò l, men kò a pa pèmèt li pou l kenbe tèt la. M pa ka gade l pou sa. Fè m mal anpil. Waw. E doulè yon manman se pou tout manman, malgre l fè anpil rezistans, malgre m pale avè l pou l pa kriye, e paske m te vle li ame l de menm kouraj lè pa gen moun k ap gade l yo, men gen bagay ou pa ka kenbe. M ap gade kòmsi eta fizik li talè a, ban m fè yon ti gade ankò. Si n ap gade eta fizik bebe a, pa nouri, ou konprann, e m ap gade, se vrèman grav, e m ap gade pye l tou, ou ok, mèsi. Èske nou wè pye li? Èske nou wè, guys? Ok, yes. Pa gen pwoblèm, mwen desann rad la. M santi li gen doub pèn. Li gen pèn maladi a e vin jwenn avèk ou menm a papa ki p ap travay. Li konn soufri nan men nou? Wi. Kounye a, lè w ap gade yon bebe konsa, non sèlman ki malad, k ap soufri, kisa w di antanke manman? M konn vle menm elimine tèt mwen. Ou konn vle touye tèt ou? Wi. Oh, jan m wè nan ou yon fanm kourajez. Paske m pa wè mwen menm, m konn pa wè ni devan ni dèyè. Wi, m konn sa, m konn sa. Peyi a difisil. M konn oblije pa adrese menm fanmi m, m al adrese yon etranje, paske menm pwòp fanmi m konn ap dekouraje m avè l pou m al bay li nan lopital. Men papa toujou la pou mwen pou l di m non. Waw, bravo pou papa sa. Lè w ap gad live la, kote mwayen sa, nimewo.